Moun ki gen viza Brezil yo, k ap vwayaje nan moman ke n ap pale la nan Sendomeng, gen yon pwoblèm, gen yon difikilte. Se yon difikilte ki grav ke yo menm y ap fè fas kare avèk li. Gen konpayi, espesyalman Avianca, ki ap ba yo pwoblèm sa. Men solisyon pwoblèm sa. Jodi an, m pral di w gonfle ponyèt ou. M p ap di w gonfle ponyèt ou pou w vyole dwa pèsonn. M p ap di w gonfle ponyèt ou pou w al fè derespektan, pou w al derespekte pèsonn. Men w ap gonfle ponyèt ou pou w fè dwa w respekte. E w ap denonse nan nivo w kapab krim sila. Pran paspò w la ansanm avè m. Si paspò a pa pou ou, pran paspò ti frè w la, pran paspò ti sè w la, pran paspò zanmi w lan. Ouvè l ansanm avè m, ale nan viza Brezil, li gen nan paspò l la. Men kisa li ekri. Portaria Interministerial número 13, de 16 de dezembro 2020. Permitida apresentação de bilhete único. Il est permis de présenter un billet d'aller simple. Registro na Polícia Federal em 90 dias a partir da primeira entrada. Enregistrement à la police fédérale dans les 90 jours suivant la première entrée. Il est permis de présenter un billet d'aller simple, enregistrement à la police fédérale dans les 90 jours suivant la première entrée. Se yon òdonans. Èske w wè? Viza ke w gen nan men w lan, li di ke nenpòt kote w ye sou latè, nenpòt kote ke w ap sòti sou latè, depi w se Ayisyen, depi w gen viza sa nan men w, ou dwe genyen yon bo biyè, yon bo biyè pou ke ou kapab rantre nan peyi ki ba ou l la. Peyi ki ba ou l lan se Brezil. Brezil di ou dwe gen yon bo biyè. Poutèt kisa? N ap wè ke se yon viza imanitè ke li menm li ye. Se yon viza ke w resevwa sou fòm èd. Lè ke yo ba ou l, yo konnen sousi 1, peyi w la, pou mwayen, pou lajan, se sa k fè ke yo mande w ou kapab genyen yon bo biyè. Kounye a, vwala Avianca ki di w pou gen 2 bo biyè. Sa pou fè lòt bò a. Èske nou konprann? Pa bliye ke nan peyi pa nou, nou gon difikilte. Nou gon difikilte pou ke nou kapab jwenn avyon soti Ayiti pou nou vini Brezil. Men nou kapab itilize swa Latam, Avianca oubyen Gol. Konpayi avyon an pa imigrasyon. Si imigrasyon te di ke m ap bezwen yon biyè ale retou pou m antre nan peyi Brezil avèk viza sa, m t ap achte yon biyè ale retou pou m rantre nan peyi Brezil avèk viza. Piske imigrasyon pa di l, konpayi ayeryèn nan se yon dyòb ke l ap fè. Li dwe fè egzakteman sa imigrasyon egzije. Se pa sa li menm li egzije. M ap rantre nan peyi an, peyi an di m bezwen tès kowonaviris, li di m bezwen pran vaksen, li di m bezwen bo biyè, li di ke mwen bezwen fè yon deklarasyon de vwayaj, m ap fè tout pou m ka monte avyon an. Si m pa fè tout sa yo, avyon an pa gen dwa kite m anbake, e sèvis imigrasyon ki nan peyi a tou. Men si m fè tout, m gen bo a, m gen deklarasyon an, m gen kat vaksen an, kòman ou fè pou mande m yon lòt bo retou? Sa pou m fè bo retou a? Ebyen, lè m te di ke m pral voye nou goumen, se pou n fè respekte dwa nou. Nou dwe diskite, s'il le faut itilize Google pou n tradui pou yo menm an espanyòl. Ekri l, enprime l, tradiksyon espanyòl la, jan l ekri nan viza, pou polis imigrasyon wè ke se yon krim ke konpayi an fè. E menm jan yo denonse l nan moman la, nan peyi Kolonbi, ankèt kòmanse mennen sou li, ebyen nou menm tou pou kapab respekte dwa pa nou an ke nou genyen kòm kliyan, kòm konsomatè. Nou oblije fè l, paske yo kontinye fè krim sa o jou le jou. Viza, li ekri, yo menm yo vin avèk yon lòt prensip. Epi pa sispann rele nan nimewo yo genyen an. Pandan nou nan ayewopò a, pa sispann rele nan nimewo ke yo genyen yo. Pou nou anmède yo, pou nou mande yo pou. Poukisa yo ap mande biyè retou paske viza nou an egzije yon sèl bò biyè ale? N ap denonse, n ap revandike dwa nou anndan ayewopò a pou sèvis imigrasyon kapab wè l, paske sèvis imigrasyon li dwe fè egzakteman sa ki nan paspò a, si l pa fè l, li deyò jwèt la. Nou kapab fè petisyon kont yo tou, paske yo ap vyole prensip ke yo dwe respekte a. Se nan sans sa a, n ap mande avèk tout moun nèt, egzije dwa w respekte. Paske gen de moman ou dwe egzije dwa w respekte. Nou di non avèk krim sa, nou denonse l e nan petisyon entènasyonal ki genyen kont Avianca, li nòmal pou ou menm ou denonse l tou, paske se yon krim ke y ap fè. Se pa sèlman Ayisyen, yo fè anpil lòt nasyon sa tou. Nan lòt pwoblèm ranbouseman, pwoblèm apèl, pwoblèm malèt, yo bay plizyè pwoblèm. An efè, ou sou Zen Imigran, kanal tout imigran yo, abone, pataje, silvouplè like. M pa gen like, like videyo a, like videyo a. Se enpòtan. N ap wè talè konsa pou yon lòt soti.